Kote m ka sipòte anpil regrè? An? Kote m ka sipòte tout lavi m se regrè? Non! Never! Ki bò sa? Where? Are you out of your mind? Ki bò? 100 tan avèk regrè? Non! E mwen k t ap vin ranje peyi a pou moun yo, 100 tan avèk regrè? Non! Hey YouTube, hey YouTube, sak di, sak cho, sak frèt, jodi a mwen back ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti challenge ke li ye. Avan ke mwen kòmanse, m ap pran le tan, le soin pou mwen remèsye tout moun ki abòne ansanm avèk channel lan, tout moun ki deside antre nan team nan, nan team Winnie DS lan, tout moun ki renmen videyo m yo, tout moun ki deside abòne epi ki like epi ki kòmante, m ap di nou yon gran mèsi. Trè byento mwen gen pou mwen fè yon giveaway, so mwen p ap twò pale sou sa. So videyo jodi a, menm jan m te di nou an, se yon challenge ke li ye ke mwen pral fè ansanm avèk tèt mwen, kòm mwen pa gen lòt moun. So challenge lan li rele, an anglè li rele Would you rather. So sa vle di ke èske ou prefere, like, èske ou prefere tèl bagay oubyen tèl bagay. So sa se challenge lan ke mwen pral fè pou nou. Mwen swete ke nou rete gade tout videyo an. Challenge sa pral vrèman bèl, guys. So yeah! M ap retounen back ansanm avèk challenge lan. Bon, so mwen back ansanm avèk challenge lan. Mwen genyen 10 kesyon ki sou telefòn mwen. Mwen genyen 10 kesyon, so m pa konnen si nou kapab wè l byen. Mwen genyen 10 kesyon ke mwen ekri sou telefòn mwen ki vrèman enteresan ke mwen pral poze tèt mwen. So, epi m ap tou reponn. So, nan kesyon ke m pral poze tèt mwen yo, si gen yon moun ke sa yo wè m reponn nan se pa li yo t ap reponn, yo kapab kòmante anba kòmantè lan pou yo di kisa yo t ap pran. Ok, so, premye kesyon an ki di konsa, èske w prefere jwenn yon vrè amou jodi a oubyen genyen nan loto lòt ane? Ok, so, èske mwen prefere jwenn yon vrè amou jodi a oubyen mwen prefere genyen nan loto lòt ane? Ok, so mwen menm kisa m t ap prefere? Mwen menm, m se moun legliz, m pa konn jwe bòlèt. So, de tout fason, m t ap toujou prefere jwenn yon vrè amou jodi a. Sa se sa ke mwen t ap reponn nan. Ok, so sa se premye an. Dezyèm nan ki di konsa, èske ou prefere pran 5 an prizon oubyen tonbe nan koma pou 10 an? Like, èske m prefere pran 5 an prizon oubyen mwen tonbe malad, tonbe nan koma pandan 10 an? Like, 10 an, yo pa menm fin si ke m ap reveye pandan 10 an. Boy, kesyon sa vrèman dwòl. Boy, si se ou menm sa w t ap pran? Ok. 5 an prizon oubyen 10 an nan koma, yo pa menm konn si ke w ap. Boy, m prefere pran 5 an prizon. Apre 5 an prizon an, menm lè yo fin de twa ka mò m nan prizon an, paske m konnen yo renmen bat moun nan prizon, menm lè yo fin de twa ka mò m. Oh my God! Wow! Avan 5 an fini, but kou 5 an rive m ap soti. Ke m al pran 10 an koma, koma yon bagay nenpòt yon segonn ou ka mouri, e yo pa menm konnen si w ap leve pandan 10 an, oubyen avan 10 an. So, m t ap prefere pran 5 an prizon. Ok, so sa se dezyèm kesyon, so nou pral pati pou twazyèm kesyon. Twazyèm kesyon an di konsa, èske mwen prefere fè 10 an ak mennaj mwen oubyen pase yon nwit avèk yon selebrite ke mwen renmen, like, ke mwen gen yon crush pou li? So, èske m prefere fè 10 an ansanm avèk mennaj mwen oubyen yon atis, yon selebrite ke mwen renmen, oubyen ke mwen, èske mwen prefere pase yon nwit ansanm avèk selebrite sa, oubyen èske m prefere fè 10 an avèk mennaj mwen? But mwen menm, pou mwen, kesyon sa vrèman senp pou mwen, m prefere fè 10 an ansanm avèk mennaj mwen. Pase yon nwit ansanm avèk selebrite, kisa? An? M pa nan bagay sa mwen menm, pase yon nwit a selebrite. M prefere fè 10 an ansanm avèk mennaj mwen. Si se te ou, sa w t ap pran ou menm? Ok, so, twazyèm kesyon an fini. Katriyèm kesyon an ki di, èske w prefere. Tout moun ki rekonèt ou kapab li panse w oubyen tout moun ki rekonèt ou ka gen aksè ansanm avèk ansanm avèk history entènèt ou. History entènèt ou. Oh God! What? Nah, never, never. History entènèt mwen? Non. M ap redi kesyon an pou nou ankò. Èske mwen prefere tout moun ki rekonèt mwen kapab li panse m, tankou tout moun ki rekonèt mwen kapab, like, kapab li tout sa ke, tankou kapab konnen tout sa ke m ap panse, oubyen ke tout moun ki rekonèt mwen kapab antre nan history entènèt mwen. Nou konn kisa history entènèt lan vle di? Sa vle di ke nan telefòn ou, tout rechèch, tout sa ke ou gade, tout sa ke ou fè sou entènèt lan, tout sa ou al gade sou entènèt lan, moun nan kapab wè tout sa w te fè, tout sa w te gade. E sa ki history entènèt ou. Boy! Kòm mwen pa gen gwo bagay, m pa gen anyen ke m ap kache sou history entènèt mwen, m ta prefere tout moun ki rekonèt mwen gade history entènèt mwen, ke tout moun ki rekonèt mwen ap li panse m. Sa vrèman, sa vrèman pa, sa vrèman naz, tout moun ki rekonèt ou ap li panse w, non. M pa t ap pran sa, m t ap pran tout moun ki rekonèt mwen te mèt gade tout sa m fè sou entènèt. So, yeah, e sa m t ap pran. So, kesyon 4 lan fini, n ap pati pou kesyon 5 lan. Kesyon 5 lan di konsa, èske w prefere avèg oubyen pèdi memwa w? Èske w prefere avèg oubyen èske w prefere pèdi memwa w? Avèg, memwa. Avèg e memwa. Boy, m prefere pèdi memwa m. M prefere pèdi memwa m, like, moun ki rekonèt mwen kapab esplike m, like, kòman m te ye, kiyès ki tèl moun, oubyen nan videyo m, nan bagay m kapab apre sa, m kapab ap konnen ki jan de moun mwen ye, bagay sa yo, ki jan de moun, like, kisa m te konn fè ke mwen pèdi, ke mwen vin avèg. Paske lè w avèg lan, sa vrèman, vrèman mal. Ou pa kapab fè anyen, ou pa kapab wè. Non, m prefere pèdi memwa m ke m avèg. Yeah, so sa se senkyèm kesyon an. So, n ap pati pou sizyèm kesyon an. So, sizyèm kesyon an di konsa, èske ou prefere give up ansanm avèk air conditioning oubyen, like, èske ou prefere give up ansanm avè l pou w ap pran chalè pou tout vi w, oubyen ou prefere give up ansanm avèk entènèt pou tout vi w? What? What the fuck? Entènèt pou tout vi w. Entènèt pou tout vi w. M retounen back. Paske kesyon sa twòp. Èske ou prefere, like, give up, like, èske ou prefere bay vag ansanm avèk, nou konn, m pa konn kòman yo di l an kreyòl, air kondisyone, m pa konnen, like, bagay ki nan kay k ap ba w van lè chalè an. Èske ou prefere give up ansanm avè l pou w ap pran chalè pandan tout vi w, oubyen pou give up ansanm avèk entènèt, like, entènèt pou tout lavi w? So, sa m t ap pran? Bon, give up ansanm avèk, mwen menm se yon moun, m pa tèlman itilize air conditioning, but mwen menm mwen itilize entènèt chak jou. So, m t ap prefere give up ansanm avèk air kondisyone a, m kite entènèt mwen. Oh, oh. Air kondisyone, babay. Babay, babay. Lè, ah, babay. Air kondisyone, babay. Kite m avèk entènèt mwen. Bye. Babay. Ok. Yeah. So, m t ap prefere entènèt mwen. M konnen nou pral di konsa, yeah. M konnen nou pral di ti jèn kounya, yo pa t ap janm, yo t ap toujou chwazi entènèt yo. Yes! M t ap kenbe entènèt mwen, m te mèt pran chalè. Yeah, m ap pran chalè, men m gen dlo m ap benyen. M ap benyen apre chalè a. Paske lè m pèdi entènèt la, m p ap jwenn li ankò. Chalè a, m fin pran chalè a, m ap kouri al nan douch lan, m al benyen, m desann chalè a. Ok, so, sa se te pou sizyèm kesyon an. So, setyèm kesyon an ki di, èske w prefere mete yon chosèt nan pye w pou yon mwa oubyen mete yon underwear sou ou pou yon semèn? So, èske m prefere kite yon chosèt nan pye m pandan yon mwa? Underwear lan se pou fi yo, se kilòt. Like, underwear lan, like, pou fi yo se kilòt, gason yo se boxer, boxer, like, slip, m pa konnen, sa depan de sa ke li mete an. So, èske w prefere fè yon mwa ansanm avèk yon chosèt, yon sèl chosèt nan pye w, oubyen ou fè yon semèn ansanm avèk yon kilòt oubyen yon slip sou ou? M prefere fè yon mwa ansanm avèk yon chosèt. An? Fè yon mwa, fè yon semèn ansanm avèk yon kilòt sou mwen? Ah non, awa, non, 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 never, never, an. What? Are you crazy? Are you out of your mind? Yon semèn ansanm avèk yon kilòt? Sou kiyès? Nah! Oh, hell no! Nan, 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 kite m avèk chosèt mwen pou yon mwa. Kite m ak chosèt mwen pou yon mwa nan pye m. Yon semèn avèk yon kilòt. Ah! Non, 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 kesyon sa pa bon. Ditou pa. Nah, nah, never, never. Ou menm sa w t ap pran? Ou t ap pran yon kilòt sou ou oubyen yon slip sou ou pandan yon semèn, prefere ou mete yon ba nan pye w, ou kite yon ba nan pye w pandan yon mwa? Ekri nan kòmantè a, di m kisa w t ap, di m kisa w t ap chwazi. Si w rive, si w gade videyo a jiske la, di m kisa w t ap chwazi. Yon chosèt nan pye w pandan yon semèn, oubyen, m pa konnen si se yon fi oubyen si se yon gason, oubyen yon slip, m pa konnen kalson, yon kalson oubyen yon kilòt sou ou pandan yon semèn. Sa w t ap chwazi? M ap tann repons ou. Bon, kesyon 7 lan fini. Kounye a n ap pati pou kesyon 8. So, kesyon 8 lan ki di, èske w prefere telefòn ou full ak chaj oubyen yon galon plen gaz pou fè manje? Èske w prefere telefòn ou full ansanm avèk chaj oubyen yon galon gaz, like, pou moun ki gen fou lakay yo ki fè manje ansanm avèk fou, oubyen yon galon gaz? Telefòn ou full avèk chaj oubyen yon galon gaz? Kisa w t ap pran? Di m kisa w t ap pran. Èske w prefere telefòn ou full ansanm avèk chaj pou chat, pou al sou entènèt, pou al fè zen, oubyen ou prefere tank gaz lakay ou pou fè manje a, li full avèk gaz pou fè manje? Mwen menm, ban m tank gaz lakay mwen. Lè tank gaz lakay mwen full pou m fè manje an, m a fri chicken, m a bouyi diri, m a manje, m pa. Ret grangou. Ke lè m kite telefòn mwen full ansanm avèk chaj. Lè m fin chat epav, epav, epav ki gen yo, lè m fin monte sou entènèt, chaj lan pa fini. M al manje, m al manje epav m t ap chat yo. Mezanmi padon wi moun konn ap, woy Jezi m mouri. Non, yo pa epav, padon. Ak moun konn al chat yo, yeah. Moun w ap monte sou entènèt, w ap fè jouda yo. Kite telefòn ou chaje. Mwen menm, ban m tank gaz mwen full pou m fè manje. Telefòn nan ka rete san chaj. Tande? San chaj. Ou menm sa w t ap pran, m konnen w t ap pran telefòn nan full. Ou pa, non, ou pa manje. Ou pa konn manje. Ou pa konn manje. Ok. So, kesyon 8 lan fini, n ap pati pou kesyon 9 lan. So, guys, anvan m, so, nou rete 2 kesyon pou nou fini. So, m ap di w abòne ansanm avèk channel lan. Epi pou kapab jwenn plis videyo, plis bèl ti videyo konsa k ap fè w ri. Ok? So, yeah. Kesyon 9 lan ki di, èske w prefere mouri nan 20 an san ke w pa gen okenn regrè nan vi w oubyen viv 100 tan avèk anpil regrè nan lavi w? Ok, m ap redi kesyon sa ankò, paske kesyon sa vrèman matchòk. Mezanmi, sa matchòk, sa k matchòk la? Oh God. Li vrèman matchòk. Li di, tande byen wi, èske w prefere mouri nan 20 tan san ke w pa gen okenn regrè nan lavi w, oubyen ou viv sou tè a pandan 100 tan avèk anpil regrè. Mwen menm, bòy kesyon sa gen anpil bòz ladan. Anpil bòz kesyon sa gen. Èske m prefere viv, like, nan 20 tan ankò? Like, se pa viv tankou 20 tan non. M ap ban nou egzanp. Tankou m gen 22 zan, tankou pou m viv 20 tan ankò apre 22 zan m nan. So, èske w prefere viv 20 tan ankò nan lavi w san okenn regrè, oubyen ke, non, èske w vle mouri nan 20 tan ankò san okenn regrè, oubyen ke ou viv sou tè a pandan 100 tan, men lavi w plen ansanm avèk regrè? Di, mwen menm, sa m t ap pran? M t ap pran, bon, m poko konn sa m t ap pran. But imajine w, like, regrè pa yon ti bagay non. Regrè, like, regrè kapab, like, regrè ka fè w pèdi tèt ou, regrè ka touye w yon segonn non. Paske gen de bagay ke ou fè nan lavi w, lè ou regrèt sa, w ap panse ansanm avèk sa, sa vrèman afekte sou vi w. So, yeah, m konnen anpil nan nou la t ap pran viv 100 tan avèk anpil regrè. Pou yo te kapab ekri non nou nan istwa, di moun sa te mouri a 100 tan. Oh my God! Wow! M konnen anpil moun nan nou la, yeah, nou t ap pran l. Mwen menm, m prefere pran mouri nan 20 tan ankò san regrè. Nan 20 tan ankò, m ap gentan marye, m ap gentan fè pitit mwen. Sèlman sa m te kapab bagay pou m pa gentan jwi pitit mwen. But, m ap, yeah, paske regrè a se yon gwo bagay. Gwo bagay non, regrè. M t ap prefere pran mouri nan 20 tan ankò san regrè, oubyen mwen viv 100 tan sou tè a avèk anpil regrè. Anpil regrè, kote m ka sipòte anpil regrè? An? Kote m ka sipòte tout lavi m se regrè? Non! Never! Ki bò sa? Where? Are you out of your mind? Ki bò? 100 tan avèk regrè? Non. What? What the fuck? E mwen k t ap vin ranje peyi a pou moun yo, 100 tan avèk regrè? Non. Ou menm sa w t ap pran? Kòmante anba videyo a pou di m kisa w t ap pran. Mwen menm, mwen pran 20 tan, 20 tan ankò, mouri nan 20 tan ankò san regrè. Paske mwen m pa kapab avèk regrè non. 100 tan avèk regrè, non. Non. Non! Epi m fini wi, non. Non. Ok guys, so, sa se nevyèm kesyon an ki fini. Bon, dizyèm kesyon an, dizyèm kesyon an pral yon ti pale, paske dizyèm kesyon an gen yon vrèman trajik. Nou konn tande trajik? Vrèman trajik. Dizyèm, dènye kesyon an, m prepare l pou nou. Vrèman trajik e li gen lòbèy. M pa konn si se Roody Roodboy li ye. E Roody Roodboy m konnen k konn fè lòbèy. M wè kesyon an gen lòbèy. So, m pa konnen. Antoulèka, na di m. Bon, dizyèm kesyon an pou m fini ansanm avèk videyo a, ki di, èske w prefere marye ansanm avèk yon moun ki tiye ni manman w, ni papa w, oubyen ke w marye, si w se yon fi, ke w marye ansanm avèk yon fi parèy ou, oubyen si w se yon gason, ou marye ansanm avèk yon gason parèy ou? An imajine w pou w marye, m ap redi l ankò, èske w prefere marye ansanm avèk yon moun ki tiye ni manman w ni papa w, oubyen ou marye, si w se yon fi, oubyen w marye ansanm avèk yon fi parèy ou, si w se yon gason, oubyen ou marye ansanm avèk yon gason parèy ou? Hey! Gade lòbèy! Lè m te di nou dènye kesyon an te gen lòbèy ladan an, nou panse e te manti? Men ni, men lòbèy! Roody Roodboy m konnen k konn fè lòbèy konsa. M pa konn kesyon te konn gen lòbèy konsa. Bon, pou mwen menm, ban m analize kesyon an pou nou. M pral analize l. M poko reponn non, m ap analize l avan m reponn. Imajine w, ou gen manman w, papa w ki chè pou ou, pou yon moun touye l. Ok, m pa gen pwoblèm si w pa konnen si se moun nan ki tiye l ou marye avè l, la se yon lòt bagay. Pou ni manman w ni papa w, pou yon moun tiye l like, pou yon moun tiye l, ou konnen se moun nan ki tiye l epi pou al marye ansanm avè l, sa se premye ka. Dezyèm ka, pou se yon fi, ou marye ak yon fi parèy ou. Ou se yon gason, ou marye ansanm avèk yon gason parèy ou. Imajine w depi okòmansman, Bondye te fin kreye Adan, li te mete Èv antanke yon fi, ansanm avè l. Li pa t mete yon lòt, li pa t mete yon lòt Adan non, li te mete yon Èv. Li pa t mete yon lòt Adan avèk Adan non, li te mete yon Èv avèk Adan. Sa vle di ke yon fi, mwen menm se konsa m wè l, yon fi sipoze avèk, marye avèk yon gason. Yon gason sipoze marye ak yon fi. But mwen menm, mwen pa kont opinyon pyès fi k ap marye avèk fi, ni pyès gason k ap marye avèk gason. Sa se biznis pa yo. Tout moun gen vi yo, yo fè sa yo vle. But mwen menm pèsonèlman, se konsa m wè l. Bondye te kreye yon Adan, yon Èv pou yon Adan. Li pa t kreye yon Èv pou yon Èv, oubyen yon Adan pou yon lòt Adan. Hein? Li pa t fè l konsa. Li te kreye yon plis, yon mwens. Menm jan lè nou wè n ap mete yon pil, yon pil nan yon radyo, de plis konn al ansanm, de mwens konn al ansanm, non. Se yon plis, yon mwens. Se konsa m wè l. Bon, tou de bò yo trajik. Yo malouk. Malouk, trajik. Bon, mwen menm, sa m ta pran, paske mwen menm m p ap marye ak yon fi parèy mwen. M p ap fè l. M pa gen pwoblèm ou menm w ap fè l. Bon, mwen menm m p ap fè l. So, m t ap, like, m t ap reziyen m, reziyen m, menm lè m konnen ke li pa fasil, li difisil, repons pa m nan, m t ap reziyen m, mwen marye ansanm avèk sa ki tiye manman m a papa m nan. Menm lè m konnen li di, pase mwen, pase m p ap marye ak yon fi parèy mwen, dezole, m p ap fè l. Ou menm k ap gade m nan, di m kisa w t ap pran. Èske w t ap prefere marye ansanm avèk yon fi parèy ou, oubyen si w se yon gason, ou t ap prefere marye avèk gason parèy ou an, oubyen ou t ap marye avèk moun nan ki tiye ni manman w ni papa w lan e ou konnen ke se li menm ki tiye l? Kisa w t ap fè? Nan de chwa sa yo, pa di m ou pa t ap pran youn ditou, paske fòk ou pran youn. Fòk ou pran youn. Fòk ou chwazi youn. Bon, mwen menm, m t ap oblije fè sa, paske m pa pral lage madichon sou mwen pou m al marye ansanm ak yon fi parèy mwen. M konnen Bondye konn sonde kè, Bondye konn chanje kè, ofiramezi, Bondye te ka retire lahèn, menm lè m konnen ke gen de bagay ki pase w, gen de trajedi ki pase w, l ap difisil, l ap difisil pou sa, pou twomatis lan soti nan tèt ou, nan lavi w, l ap vrèman difisil, men Bondye pa gen anyen l pa ka fè. Apre si w priye Bondye ou bagay, menm lè m konnen ou t ap, like, ou konnen ke se pi move chwa w te ka fè nan lavi w, men m konnen ke sa va, sa va ale. Ou t ap priye Bondye pou Bondye chanje bagay yo. Bondye ka ba w yon lòt kè, li ka fè w tounen yon lòt moun. Bon, mwen menm se sa m wè, m t ap prefere marye avèk moun sa ke m al marye ak yon fi parèy mwen. Pase mwen m p ap marye ak fi parèy mwen. M p ap fè l. Ok, so, sa se te dènye kesyon an. Menm jan ke m di nou an, reponn anba kòmantè la, di m kisa, si se te nou menm, kisa nou t ap chwazi. Bon, guys, m ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki pran swen yo pou yo gade tout videyo m nan ki rive jiska lafen. Bon, guys, gen yon bagay ke m ap di nou, mwen bezwen ke tout moun ki gade videyo m yo pou yo kòmante. Kòmante pou mwen silvouplè, paske mwen pa renmen, m pa renmen lè anpil moun gade videyo m nan, so mwen vle wè piblik k ap swiv mwen an. Mwen, menm jan ke nou ban m anpil ankourajman, nou abòne, nou like videyo yo, konsa tou m ta renmen nou kòmante anba videyo yo, di m kisa ke nou panse de videyo a, kisa ke nou te renmen, kisa ke nou pa t renmen. Lè konsa ke nou ban m plis ankourajman pou m fè videyo, paske mwen konnen ke, paske lè m fè videyo, se kòmsi se pale m vin pale ansanm avè nou, epi nou menm n ap ban m repons, epi n ap di kisa ke nou wè m fè ki bon, kisa ke nou wè mwen fè ke mwen pa renmen, sa ke nou ta vle m fè pou nou ankò, sa nou ta vle mwen pote pou nou ankò. So yeah, kòmante anba videyo m nan, di m kisa ke ou t ap fè si w te nan plas mwen, sa w t ap pran. Bon, mwen bezwen konnen ki tout moun ki gade videyo m yo, de kòmansman jiska lafen. Si ke ou te gade videyo m nan jiska lafen, kòm videyo an se, like, prefere, m ta renmen ke ou kòmante prefere anba videyo a. P R E F E R E. Yeah. So, konsa, m ap wè ki moun ki. So, guys, mèsi ansanm avèk tout moun ki te pran swen yo, tan yo pou yo gade tout videyo m nan jiska lafen. M ap di nou yon gran mèsi. Abòne ansanm avèk channel lan, like videyo yo, kòmante pou m kapab pote plis videyo pou nou ankò. So, mwen gen yon giveaway ke mwen gen pou nou fè. Abòne ansanm avèk channel lan pou nou ka jwenn plis enfòmasyon. So, m ap di nou bye, à la prochaine pou yon lòt videyo.